Bienvenue à Jack TV HD. Jack Laguerre Production! Bon bonjou oubyen bonswa tout moun, se selon kote wap tande m la, se nan Jack TV HD, kote nou vini, kote nap pale de kòman on moun pou jere sante ou. Nan Jack TV HD, nou vini avè sa, paske nou konnen ke pèp ayisyen an gen anpil moun kap soufri seri de maladi, seri de jan de bagay, sitiyasyon sa yo, ou konprann, kote ke w ka jere sante ou avèk seri de pwodwi natirèl, jan nou kapab fè sa. Kote m vini nan show avèk Jack TV HD a la, kote m di se pataje m ap pataje tankou jan de bagay sa avè nou, kote nan domèn mwen, kote m ta m fè etid sou jan de bagay sa yo, kote se de pwodwi natirèl, kòman w ka itilize pou fè seri de bagay. Paske seri de pwodwi chimi yo, tankou grenn w ap pran, seri de bagay sa, tout pwodwi yo deja la deja, wi, an Ayiti, e pa sèl an Ayiti, atravè lemond antye, kote w ap tande nan, se ou di ou fè avèk seri de pwodwi natirèl, fwi, seri de bagay ke w ap manje, tout jan de bagay sa yo ki ka pèmèt ou ede w avèk kò a. Enben nan Jack TV HD, nan Jack Radio HD, kote nou vini nou moutre w ke kote avèk seri de bagay ke w kapab fè, si w ka antre an kontak avè m, konprann, kote mwen menm m ap di w kisa pou fè, kisa pou fè, ki maladi w, la w ap di m ki maladi w soufri, kon tankou moun ki gen dwa gen seri de maladi nan, e seri pwoblèm zye, tout jan de bagay vizyon, tout jan de bagay sa yo, w konprann, pwoblèm doulè, tout jan de bagay sa yo, w konprann, kote moun fi tankou règ yo pa ka vini, oubyen whatever, kenenpòt maladi ke l ye a, kontakte m nan nimewo telefòn sa m ap ba w la, w konprann, se 40 95 52 82, w konprann, se 509 aryè kòd la, se Ayiti mwen ye, 40 95 52 82. Rantre an kontak avè m kounye a mwen menm m ap ede w, m ap di w kisa ke w bezwen natirèl. Paske pwodwi chimi yo, ou konprann, depi de bagay seri de bagay grenn ke ou konprann, moun yo pwodwi yo bagay sesi sela, tout jan de bagay sa yo, lè w pran yo, yo kreye yon sòt de efè segondè. Lè w di efè segondè a, ou pran grenn nan, pou ti pou maladi a, ok, li ba w yon ti soulajman pou yon ti moman, epi an menm tan tou, li kreye yon lòt maladi, yon lòt maladi ankò. Sa vle di yon efè segondè nan sistèm ou. Sa vle di pwodwi natirèl la li menm ou ap swiv li, w ap fè l tankou gen seri de bagay ke w ap pran, ou pran epi pwodwi natirèl seri de fèy tankou jenjanm oubyen lòt bagay tou, tankou tout pi fò kalite. Sa vle di se lè w rele m, ou di m men kisa w bay. Si w gen pwoblèm nan zye, epi m di w ke seri de sa pou manje, sa pou bay pou ki ka ede w avè bagay sa yo. Ok, epi se konsa la ou kounye a la ou menm de fi a mezi w ap manje, w ap bagay, epi kò a ap vin nòmal, l ap pran sans li. Egzèsis se yon bagay ki trè enpòtan tou. Yon moun pa jis rete w ap manje, w ap manje san w pa fè egzèsis avèk kò w. Paske fò sans kò a, men kijan l fonksyone. Konprann? Sa vle di si kò a jis rete, l ap chita, l ap manje, w ap manje manje a, manje a prale yon sèl kote, epi l ap jis bay, w ap pran gwosè, bagay, sa vle di fò w fè ti egzèsis avèk kò w la, sa vle di pou jere kò w, pou fè ti bagay, fè ti push up, jan de ti bagay sa yo, menm lè w lakay ou, w pran w fè ti egzèsis, fè ti mouvman avèk kò w, tout jan de ti bagay sa yo, yo ede w pou swe, apre sa ou nòmalman pou w ka e bagay pou w bèl. Chak maten, ou gen dwa fè sa, epi kounye a la w ap ede kò a pou sikile bagay. Anpi, epi se yon bagay ki trè enpòtan tou, yon moun se fò w ap bwè anpil dlo. Dlo a se li ki plis nan sistèm nou, nan kò a. Konprann? Sa vle di fò w bwè anpil dlo, tout jan de bagay sa. Konprann? Kote ke jan de bagay m ap montre nou se de pwodwi natirèl. E sa fè kote m gen peyizan m yo tou, kote pou m montre yo jan de bagay gen bagay k ap vini, kote tout jan de bagay sa yo, ki jan de fwi, ki jan de pwodwi pou yo plante, pou jan de bagay, tout jan de kalite bagay, bagay yo la deja pou yo fokis sou yo. Sa vle di m ap vini avè anpil bagay. E sa fè si se premye fwa w ap tande show sa, konprann, nan Jack TV HD, nan YouTube, kote w ap tande mwen an, whatever kote w ap tande m nan, ou pran nan Jack TV HD oubyen nan Audiomack, ou pran kote m fè broadcast audio a, toujou abòne, swiv mwen. Abòne, swiv mwen pou tankou pou lòt seri de lòt emisyon k ap vini, pou koze se bèl bagay nou pote pou nou ede kominote ayisyèn nou. Paske m gen ekip mwen, m gen team mwen, tout jan de moun k ap ede m, k ap voye seri de enfòmasyon, sa vle di depi kenenpòt pwoblèm ke w gen. Sa vle di m gen koneksyon avèk plizyè seri de lòt moun, lòt bagay, pou doktè natirèl, jan de bagay sa yo pran kote ke m ap ede w, m ap fè w tout jan de bagay sa yo pou m ede w nan kominote, pou nou ede kominote nou an. Ok, so m pa bezwen pran anpil tan nou, se la ke m ap kanpe avè nou nan Jack TV HD, pa bliye abòne, abòne. Lè w abòne a, kote lè w klike sou abòne a, kote k di notifikasyon, kote w wè ti klòch la, klike sou ti klòch la. mete all, sa vle di lè ke yon videyo monte, kote ke ou menm w ap gentan ka wè videyo a monte ke w ka aprann yon bagay nouvo nan Jack TV HD, si w ap tande nan Jack TV HD, nan YouTube, tout kote sa. Kote w tande Jack TV HD a, ou ta monte pou ta jwenn li, depi w mete Jack TV HD nan YouTube, ou sipoze jwenn mwen monte, nòmalman. Epi non sèlman tou, sa di Jack Lagè a, si w pa ka bay li tankou depi w konnen non m nan, Jack Lagè. Jack sa ekri J A C K. Lagè kòm se pwonons L A G U E 2 R E. Depi w ta mete l nan Google konsa, ou fè search la, ou tcheke m w ap jwenn pifò bagay mwen monte, Jack TV, tout jan de bagay sa, w pran Jack Lagè, w ap ka jwenn enfòmasyon de mwen menm, kiyès mwen ye, epi w ka monte nan YouTube channel mwen, epi kounye a w ka abòne, tout moman, tout seri de bagay m ap mete, emisyon k ap fèt, w ap toujou ka jwenn tout bagay sa yo nan Jack TV HD. Kote m gen Jack TV HD, tout kote nou gade tout jan de bagay de sa m ap pale, sa m ap fè, ki pwojè, ki plan, e pa pale ti pwojè, pa egzanp mwen gen plan, bagay plan se bagay gwo bagay mwen panse. M pa panse piti, bagay panse gwo. E bèl bagay, bèl sezi nou fè. Sa vle di sante a li enpòtan, nou konnen fò nou fè sa tou. Konprann? Se ben se la ke m ap kanpe avè nou nan Jack TV HD, enben ok. Pataje.